Ey, Pablo, gade, al fouye kòf machin sa pou mwen silvouplè. Paske yo fè nou konnen gon machin la ki pote minisyon pou al pote bay nèg koulouna yo. Al fouye kòf machin nan, al gade pou wè si tout bagay oke. Silvouplè, fè yon ti desann vit machin mwen an. O, apa se te ou, Madam Hans? Madam avoka, yo Pablo mèt tounen, ou mèt tounen. Machin sa kòrèk, e pa machin sa. Pablo mèt tounen, ou pa bezwen al fouye kòf la ankò. O, m pa t janm konn si se te ou te sou machin sa a non. Ebyen, pa gen pwoblèm, w a va eskize m, ou mèt ale. Pa gen pwoblèm. Machin bon moun wi. Madanm bon moun wi. Ou mèt ale. Ou mèt ale, madanm. O Bondye, ki mal fè m ap peye? Kisa m te fè pou m ap vin peye tout bagay sa yo la Bondye? Di m non. M ap chache Jako m pa ka wè l. Tout kote m fè, tout moun m mande, yo di m yo pa wè l. Bon Bondye papa, si se volonte, si se volonte pa w li ye, ke sa fèt. Men si se pa volonte w tou Bondye. Santi yon bò janm mwen mò. M ye aktyèlman la. Konsa. Fè l pi mal ke sa m te fè Choukoue a. Se kote w m vin la pou k al fè sa pase pou mwen sou radyo a, pou si gen yon moun, pou si gen yon moun wè l, ya di m ki bò l ye, koz m ap chache Jako tout kote nèt, m pa ka wè l, bon m santi m about, tout janm mwen mò la, m pa. M ap tiye l. Antouka. Kòman manman m mouri a bòkò? Èske se kondisyon sa nou te gen? E pa mwen ki ta vle sa rive, ti gason. Men dyab la pa t ka fè papa w anyen. Li oblije pran manman w nan plas papa w. Menm mwen, sa fè m mal. Men sorry, ti gason. M konprann, men fò m jwenn jistis pou manman m kanmenm. Enben ale non ti gason, pou w konnen kisa pou w fè. Manman, jodi a fè yon semèn depi w ale. Kite m, m pa janm tande w ankò. M bezwen w pale avè m menn. Pafwa m santi m wont, m pa menm konnen si w t ap fyè de m ankò. Depi avanyè a m pa janm manje. Paske m ap panse avè w anpil men. Pitit mwen, ou pa bezwen pè. Mwen avè w. Tout kote ou pase, mwen la pou ou. Nan revanj w ap tire pou mwen an, mwen pral kanpe avè w. Bon, kòm manman fin pale avè m, ba m mòlè. San limit, epa w poko leve toujou? Pou dat m ap tann ou epi w poko leve. Fòs misyon nou gen pou n fè, ou pa sipoze ap dòmi nan lè sa non. Mafya! Ah Ti Polo monchè, ou konnen, fatige depi avanyè m pa manje. Genlè se sa k lakòz m dòmi konsa. Ti Polo, met gason sou ou wi, paske misyon sa pap piti non. Moun sa gen anpil pouvwa. San limit, m pa manje anyen ki frèt non. Pa gen misyon ki pou vini pou m pa fè l. M kwè depi lontan ou konnen kiyès mwen ye, monchè. Leve, tande. Oh, sa va frè Jan? Frè Jan, kote ou prale la? Pa di m granm maten sa a se legliz ou prale, ou pral nan konsekrasyon non. Men frè Jan, di m non, kote ou pral la? Non Joslin, kot Jizèl m pral la? Kot Jizèl m pral la, m pral esplike l yon bagay la, Joslin. He, Joslin, sa k ap pase nan bouk sa la, nan bouk bagay sa, konnen w pa konnen. Ou pa konn ti pitit Jizèl la te mouri tou avan yè a? He, pwoblèm, pwoblèm Joslin. O mesye, pou dat ti pitit la ap pase bò lakay la la, Bibi wi, pou m pa ta konnen l. Enben sa k pase, m konnen l mouri e tou avan yè la yo antere l. Sa k pase? Li leve? Di m non, ou fè kè m cho wi, di m non, sa l genyen? Oh, oh, bon, ou pa mande m koze, ban m ba ou. Ou pa konnen avan yè, pandan m pral chanje bèt mwen nan 3 zè di maten, li te ka nan 3 zè di maten konsa, ou konnen m ap travèse forè a. Ou konn forè sa, yon forè ki danje anpil. Men mwen m tou travèse pou m al wè bèt mwen, ou konnen Bondye avè nou, nou pa ka gen anyen. Oh, oh, mande m a kiyès m kwaze ou menm. Mande m a, imajine tèt ou a kiyès m kwaze k avèk ti pitit la k ap sot dèyè l, k ap sot dèyè l nan simityè a. Non, mwen m pa ka imajine kiyès ki te ka fè sa non. M te ka di l se bòkò Antwàn, se bòkò Antwàn ki pi gwo bòkò nan zòn nan. Apre sa m pa konn lòt moun ankò non. Kiyès ki te ka fè sa? Bon m pa konnen, di m non, di m non frè Jan, kè m cho wi. M ta rele Dada wi, men m pa konn si manman l anndan. Bon sa m ta fè la? Ban m pran yon chans frè m, ban m tante yon chans mwen, ban m rele l mwen. Dada! Dada! Ki moun sa e pa Ricky? Kèt menn, misye vini lè manje a bon wi menn. Lè manje a pral separe a. E lè sa misye vini menn, kèt ala nèg gen ti talbè menn. Misye ta tann m fin separe manje a, m fin manje pa m nan. Apre sa misye ta parèt, men kounya misye parèt menn. Kèt, sa m ta fè la? Ah, ni m pa pou vè. M pa ye ban m ba ou wi menn. M bay machin aleken an te ban m ba ou wi. Oh, sa misye ap di la? Machin aleken an te konnen m t ap achte aleken? An, genlè man m ki peye machin aleken an. Man m gen dwa panse m ap pase achte aleken nan men machann nan, epi li tou peye l.